Ou te santi w bebe. Ou te santi w. Nèg Sendomeng pa fè sa w non. Yo fin konyen w, yo Epi yo ba ou. Depi yo leve sou ou, epi yo ba ou. Yo fin konyen w ankò, e apre sa, yo fin konyen w, apre sa yo pran, swa yo al nan douch la, yo pap menm di w, ann ale m al lave bouboun ou pou ou. Yo pa gen talan pou sa. Yo pap menm di w, vin, ann ale m al lave bouboun ou pou ou. E, bon, pandan se tan m ap di w sa. Gen nèg Sendomeng ki konn konyen, wi. Mwen menm pa nèg la, pa kwè nèg la konn konyen yon nèg la pa gen lanmou non baz. Gen nèg Sendomeng ki konn, gen nèg Sendomeng ki dous wi baba. Bebe, gen nèg ki konn konyen, men gen nèg cheri doudou ki pa gen yon bout cham lakay li non. E bagay m pi rayi wi Neyou. Wouch, ou konn sa m renmen. Ey, gon on dominiken ki te konyen m Neyou, m près, m toujou panse a dominiken sa wi. Pandan konyen a dominiken. Hein? On bèl dominiken nwa ki te konyen m cheri doudou. Dominiken sa gen lanmou. Ou konn tande dominiken gen lanmou li fin konyen w. Dominiken gen anpil lan, dominiken gen sa yo gen lanmou. M pa nan dominiken. Dominiken gen lanmou bebe. Yo fin konyen w, y ap di w ann ale pou y ap pran men w. Yo pral fè twalèt ou. Apre sa y ap di w bebe kòman w te santi w, te santi w dous. Bagay sa yo ap pale avè w. E pa mal bourik Sendomeng sa yo. Mal bourik Sendomeng sa yo depi w wè yo fin konyen w, depi w wè yo fin konyen w, yo tou ba w min sou menm konyen yo fin konyen an. Dominiken dous wi. Dominiken gen lanmou. Men, m ap toujou wè l difisil pou m fè vi m avèk yon Dominiken paske mwen menm m toujou, Dominiken pa renmen Ayisyen vre. Jezi!